N ap di bonswa, n ap salye tout moun ki branche. E non pa m se Abel Moïse. M fè pati de Vizyon Pwogresis, ki se yon espas de deba e de refleksyon kritik. M ap pwofite okazyon sa pou m salye tout manm Vizyon Pwogresis ki branche sou WhatsApp. M ap salye tout manm SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. M ap salye tout moun Ayiti, tout moun Brezil, Chili, nan moman sa a k ap tande nou. E m ap salye de fason espesyal zanmi pa nou Gilbert Thélisma. E pa bliye refleksyon n ap fè la, se yon ti refleksyon n ap fè avèk moun yo sou kesyon Lasiri a. M panse ke pou konprann kesyon Siri a, yon kesyonman, èske se yon gè de liberasyon nasyonal oubyen yon gè gazyè, oubyen yon gè k ap fèt pou gaz? Gen aspè ekonomik kesyon sa a ke m pral touche avèk nou. M panse pou konprann kesyon gè a, fò w remonte 15 a 20 tan, lè Iran dekouvri yon jizman petwòl. Lè Iran fin dekouvri jizman petwòl la, yo vin rann yo kont ke se yon mwayen de debouche ekonomik. Men pa bliye gen anpil moun ki pa konnen, le Qatar, majorite gaz ki soti Qatar yo, se an Iran. Gon gwo pati nan gaz Qatar, se an Iran ke yo pwize gaz sa a pa mwayen gazodik. Lè nou pale de gazodik, e gen 2 vwa yon moun ou ka transpòte gaz, ou ka pran gaz, ou ka transpòte gaz la pa vwa maritim, men ou ka transpòte gaz la pa vwa gazodik, gazodik a tiyo. Ou pral rann ou kont lè Iran fin dekouvri sa, kounye a lè yo pral chèche debouche yon peyi tankou Iran, kòman fè li ka disipay vann gaz nan yon seri de peyi oksidantal tankou Lafrans pa egzanp oubyen an Ewòp, an Ewòp di Nò, Lafrans pa egzanp. E le Qatar tou wè se yon okazyon tou pou l esplwate gaz sa. Ou pral rann ou kont yo prezante Assad 3 pwojè. Gen le pwojè de Qatar, ExxonMobil. Pwojè sa yo prevwa ke, pa bliye gazodik yo, tiyo yo. E youn nan bagay nou dwe konprann tou, o pwendvi jeyopolitik, Lasiri se yon peyi ki trè byen plase, paske l plase nan lamè Mediterane. Lamè Mediterane pèmèt ou fè entèkontinantal, ou entèkonekte atravè mond lan. Gen lamè Nwa tou, gen lamè Wouj tou, ki konekte Lasiri. Pa konsekan, pwojè sa a, yo wè se yon pwojè ki ka pase pa Arabi Saoudit, li ka pase pa Tiki e Lasiri. Lè yo di li ka pase, tiyo yo, tiyo gazodik, mwayen pou yo transpòte gaz ki gen an Iran an. Le Qatar li menm k ap eksplwate gaz la, li prezante Assad yon pwojè kote gaz la ka soti nan Siri, li pase pa la Tiki epi li pase pa Arabi Saoudit. Sa se yon premye pwojè. Gen yon dezyèm pwojè ki prezante ankò. Pwojè sa rele le pwojè Nabucco. Pwojè Nabucco a, yo prevwa ke gaz Iran an ka pase pa Liran, ka pase pa la Tiki e lè Balkan. E youn nan objektif tout pwojè sa yo ap pouswiv, se redwi enfliyans Larisi sovyetik an Ewòp. Paske Lewòp pran gaz, 25 pousan de gaz k ap distribiye an Ewòp, se Larisi sovyetik k ap distribiye. Ou pral rann ou kont, avèk enfliyans politik ke Larisi genyen, pou dezyèm pwojè sa m ap pale w la, ki gen Latiki, ki gen Liran, ki gen le Balkan, e enfliyans politik pèmèt ke Poutine sabote pwojè sa. Ou pral rann ou kont dezyèm pwojè ke nèg yo pase, se pwojè yo rele pwojè Islamic Gas Pipeline. Pwojè Islamic Gas Pipeline la, li gen Liran, li gen Lirak e Lasiri. Pa bliye ke gouvèneman ki gen an Iran an, se yon gouvèneman sipòte pa Larisi sovyetik. Pa bliye Irak, se yon gouvèneman chiyis. Lè m di chiyis sa, se yon tandans nan relijyon mizilman an. Ni Liran, ni Lirak, se chiyis ke yo ye. Pa bliye Assad tou, se yon, Assad, Assad, misye se yon, misye fè pati de yon varyasyon ki rele Alouris, men se chiyis misye ye. Sa vle di ke lè misye fin siyen dezyèm pwojè, ki pwojè misye siyen? Misye siyen pwojè ki gen Iran, Irak e Lasiri. 2 semèn pa pase, gon manifestasyon k fèt lakay misye. 2 a 3 semèn pa pase, gon manifestasyon ki fèt. Yo di w lajenès ap mande, yo di w lajenès ap mande pou misye ale. Kounye a la, gon kesyon n ap poze tèt nou. Lefètke Assad te siyen pwojè avèk Iran, Irak e Lasiri, pwojè gaz la, pou eksplwate gaz la, èske gè k ap fèt la la, èske yon gè de liberasyon nasyonal oubyen yon gè gazyè? Se la grann kesyon. Se la grann kesyon. Paske yo rann yo kont ke manifestasyon yo kòmanse 3 semèn apre lè yo fin siyen kontra. E non plis yo fin siyen kontra 3 semèn, ou pral rann ou kont ke, ou pral rann ou kont ke rebèl yo, kòman rebèl yo fè fòme, se yon pakèt nèg ki te ansyen militè, yo di ke y ap fè pati de yon gwoup rebèl pou pwoteje lè sivil. Pa konsekan, lè yo di y ap pral pwoteje lè sivil yo, yo pral pwoteje sivil yo, se apati de, se apati de dat 15, apati de dat 31 jiyè 2011, batay la kòmanse. Se 31 jiyè 2011 lan, e ke gon gwoup nèg lan lame a, yo di ke yo menm, yo fòme sa lame siryèn lib. Lame siryèn lib lan se ASL, Lame Siryèn Lib pou batay kont Assad. E ou pral rann ou kont ke majorite òganizasyon rebèl yo, se son dè òganizasyon teworis. Al-Jabhat al-Nusra, Al-Qaida, Daesh, finanse pa yon seri de grann pisans nan zòn nan. Pa konsekan, ann di batay la se son batay de liberasyon nasyonal oubyen batay pou gaz. Mwen menm, an konklizyon, m plis wè son batay pou petwòl. Yon batay pou petwòl. Paske, non plis se yon seri de grann pisans nan rejyon an k ap finanse rebèl yo, e òganizasyon rebèl sa yo se yon seri de òganizasyon teworis. Ou gen 2500 sòlda ameriken k ale nan zòn nan, k al bay, k al pote èd, k al fòme lè rebèl, jete Assad. Paske enterè ekonomik yo gwo nèg nan zòn nan. Lè w gen yon seri de gwo, gwo peyi tankou Latiki ki se yon pisans ekonomik nan zòn nan, Arabi Sawoudit, yo rele peyi sa yo petwo monachi, se yon seri de peyi ki gen gwo lajan nan domèn gaz, e Qatar. Sa vle di ke se yon batay, batay la k ap fèt nan monn nan se yon batay serye ke l ye la, sa k ap fèt la la. E ke yonn nan bagay nou menm nou pral eseye degaje, e non plis son pwennvi ekonomik nou wè son batay pou petwòl k ap fèt nan zòn nan. E nou pral eseye gade lè nou tounen, nou pral eseye gade pozisyon Larisi sovyetik, pozisyon de peyi tankou lè peyi oksidanto, tankou Lafrans, tankou le Wayòm Ini e Lèzetazini, epi tou, epi nou pral eseye gade Lachin, tout gran peyi sa yo, e ke, an fen de kont, ki moun ki genyen gè a? Men la grann kesyon m ta renmen poze, si gen moun ki gen repons lan, bay repons lan, men nou pral eseye, nou pral fè yon tantativ pou nou bay repons pa rapò a evolisyon gè a. N ap raple nou, non pa m se te Abel Moïse, lè nou tounen, n ap tou fèmen live la avèk pozisyon les Occidentaux, la Russie soviétique, la Chine, sou batay k ap fèt an Siri a. Se te zanmi pa w Abel Moïse.